Retire ti bonè a nan tèt ou, Samuela. Oh chéri, bonè la. Yes. Oh tèt la pa bon chéri oh. Samuela, retire bonè a nan tèt ou. Retire bonè a nan tèt ou. Pinisyon la. Yes. Oh Jezi. Mwen pa konnen pou ki jan ti gars la fè sa. Samuela. Ti gars la konnen ke tèt la pa bon. Ti gars la konnen ke tèt la pa bon. Seyè, ou fè m kòm gason. Menm pwèl mwen m koupe yo di m masisi. M konn pè retire pwèl mwen. Samimi, se pa lèd ou lèd san cheve a non. Men bote a gon, bote an feblès. Li manke on bagay. Wi. M santi bote a manke on bagay. Li manke kèl bagay? Kèl bagay? Ebyen sa bote a manke. Yon mwa ya la se konsa w te di w renmen m m pa t ap dakò non. E sa l manke wi. M pa t ap dakò, m pa t ap dakò sa menm. Bote a an feblès, bote a manke on bagay. Bèl ti vizaj sa an feblès. Ooh, ti gars la pa konnen bèl fanm. M pa di w l pa bèl non. Men lè m wè Alice, m vle fou wi. Se pa lèd ou lèd, men lè m wè Alice, m vle fou. Pèdon. Tande byen wi peyi an. E beton, e beton, e beton sa koule devan tèt ou. Ti ke mèt sou koupe wè pou. E makadam, e makadam sa. Gadon kaka mezanmi. Apa tifi a li bwason farin li kole cheve li fini. Poukisa w bwase farin sa kole cheve w la? Li genlè bezwen yo kouche yo paka kouche, l annik fon pat li kole yo. Bon motiv. Vire m wè cheri, genlè yon chou li ye, ban m wè l pi byen. Met telefòn nan la epi fon ti bak. Kounye a ou goumen a cheve, ou goumen a cheve yo fon chou. Tande mizik la byen pou n konprann e aprann li. Tande. Alo laponyèt. Alo no limit men djaz o. Se sou TikTok men m ap pase. Mwen wè yon ti pitit, yo di s on sè legliz, men l ap plimen ak yon payen. Wo o. Timoun nan konn gouye. Ti tou l tankou yon ti tou poul. Tande, no limit. Lè m wè bagay konsa, rapid mwen pran chanpou m nan douch la gade m ateri. Wo. Men koulout mwen nan men m, men m ap bat laponyèt. Gade chanpou m fini, vrèman sa fè m lapèn. Lè m rive legliz manman, yo di y ap prepare, koulout mwen gentan rèd, se legliz la m ap chache. J'en ai marre de faire semblant, j'en ai marre de tous ces faux culs qui sont gentils devant toi, mais qui parlent mal dans ton dos. J'en ai marre de personnes qui profitent de leur autorité pour en abuser et assouvir leurs pulsions narcissiques. Maintenant c'est clair, je ne suis plus le même. Ces mots reflètent la colère accumulée face à l'hypocrisie rampante et à l'abus de pouvoir qui ont trop longtemps empoisonné mon quotidien. Aujourd'hui, je refuse de jouer le jeu de ceux qui sourient en face et poignardent dans le dos. Je refuse d'être complice de ceux qui manipulent et exploitent leur autorité pour satisfaire leur ego démesuré. Il est temps de révéler ma véritable nature, de réaffirmer mes principes et de prendre position contre les injustices qui m'entourent. Désormais, je choisis la sincérité, Je refuse de me cacher derrière un masque de politesse hypocrite. Je veux être libre de m'exprimer sans craindre les conséquences, de défendre ce en quoi je crois avec courage et détermination.